Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou pou n kapab pataje avè w yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl Pwofesi a. E nan kad emisyon sa, jounen mèkredi 27 septanm 2023, n ap genyen pou n pale de espri Awochenago ki desann sou sè Béatrice Jean Pierre. E nan menm emisyon sa tou, n ap genyen pou nou fè w tande yon dam li menm temwanyaj li kote aprè sè Béatrice Jean Pierre te fin anime pa espri Jean Jacques Dessalines, li menm li fè konnen espri a vin pale avè l. Eben, n ap genyen pou n fè w tande dam sila nan kad emisyon sa. Epi genyen divès pwofesi sè Béatrice Jean Pierre te bay pandan semèn sa kòmanse akonpli nan sa ki gen awè ak divizyon nan mitan bandi yo, kote youn kòmanse touye lòt, jan sè Béatrice te anonse sa. Jounen mèkredi 27 septanm 2023 a, aprè espri Jean Jacques Dessalines, aprè espri anperè Jacques Premye te fin desann sou sè Béatrice Jean Pierre, enben jounen mèkredi a se espri Awochenago ki desann sou sè Béatrice Jean Pierre ki vin pote mesaj pou pèp ayisyen an, ki vin pote yon gwo mesaj pou peyi a. Li mande pou genyen yon gwo rasanbleman, yon gwo woumble ki fèt nan Palè San Sousi, nan komin Milo, nan nò peyi a, oubyen nan Fò Libète, nan nòdès peyi a. E dat ki retni pou òganize gwo woumble sa a, gwo rasanbleman sa a, se 17 oktòb oubyen 18 novanm li dwe òganize, selon mesaj espri Awochenago pote jounen jodi a. San sa, anpil malè kapab rive peyi a. Ban m pèmèt nou tande ansanm avèk mwen mesaj espri Awochenago ki te desann sou sè Béatrice Jean Pierre. Awochenago a tout Atlant yo, zansèt nou yo. Awochenago a tout fòs Taynos yo. Awochenago a tout zansèt afriken ginen nou yo. Awochenago pou tout frè nou ki deyò, pou tout sè nou ki deyò. Awochenago pou nou tout ki la k ap tande m. Awochenago, Awochenago, Awochenago. Soufle. Awochenago, Awochenago, Awochenago. Jodi a, mwen, Olisha, Olisha Ago, Ago Olisha. Mwen vin pale pou sa ki gen nanm, pou sa ki gen lavi, pou sa ki egziste, e pou sa ki konprann, e pou sa ki konprann sa t pral pase e sa t pral rive. Jodi a, mwen, Olisha Ago, mwen la pou m pale verite ke lè a rive, jou a rive pou peyi a sòti nan sa l ye a. Jodi a, nou bezwen fè yon rasanbleman nasyonal panteyon pou zansèt nou yo, pou ewo nou yo. E nasyonal sa a, panteyon nasyonal sa a sipoze fèt swa 18 oktòb ou 18 novanm. Li dwe fèt swa Palè San Sousi oubyen Fò Libète. Jodi an, si nou pa chache aranje tout fòs zansèt nou yo ki pile pil sou pil, ki yon kote nan Kafou akote Pòtoprens lan, si nou pa retire yo nan plas ke yo ye a, pou nou fè de bagay, pou nou plase de fòs mizole, pou nou mete chak fòs zo zansèt nou yo. E batay sa a, wi l ap fèt. Wi ap gon 18 novanm. Kiyès ki prè? Kiyès ki vle? E kiyès ki vle akonpanye nou? Yo pa janm chache vivan pami mò. Poukisa n ap chache anperè a pami lèmò? Li di, laissez les morts ensevelir les morts. Yo ba nou Jezi Kris, kote ke yo te bat li, yo te maltrete l, tout do l te fann, yo te rache l. Men jodi a, kisa n ap di pou Anperè Jan Jak Desalin? Wi, n ap fete lamò Desalin. Èske Desalin mouri? Non. Èske Desalin mouri? Non. Awouchanago, Desalin byen vivan nan mitan nou. Kiyès ki prè pou resevwa Jan Jak Desalin? Mwen te pale de Mèlkisedèk, pa t gen moun ki te konprann. Mèlkisedèk, se te yon pèsonaj ki pa t gen ni manman, ni papa. Pa t gen moun ki te konn kiyès ki te kale l. Se de menm tou, kiyès ki te kale Jan Jak Desalin? Pèsòn moun pa konn manman l, pèsòn moun pa konn papa l. Men jodi a, e si nou pa fè sa ke espri yo mande pou nou fè a, li p ap bon pou peyi a. Awouchanago, Awouchanago. Bay vèsè yo. Awouchanago, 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 ak tout moun k ap tande. N ap li nan 2 Wa, chapit 17, vèsè 26. Yo voye di wa peyi Lasiri a, Moun ou te voye vin rete lavil peyi Samari yo pa konnen ki jan pou yo sèvi Bondye peyi a. Se konsa Bondye peyi a pral voye lyon ki pral fini ak yo tout. Awouchanago, Awouchanago. Awouchanago, Awouchanago, Awouchanago. E fèt sa a, patrimwàn sa a, li sipoze fèt ak tout foto ewo zansèt nou yo. Li dwe kòmanse de pi piti yo jiska pi gran yo. Nou dwe gen foto tout pou nou mete nan antre Palè Sansousi a epi dekore pou nou fè yon bagay nasyonal pou ewo nou yo, kote ke nou pral fete lavi ewo nou yo e lavi papa nou Jean Jacques Dessalines. Wi, se mwen Orishanago k ap pale. Sa ki gen zòrèy, tande m. E si sa ki vle konprann, konprann mwen. Tanpri, fè peyi a gras, twòp inosan pral pase paske fòk vil la netwaye. Li pa t la pou tout moun sa yo te abite. Se poutèt sa, fòk gen desantralizasyon nan peyi a. M ap di nou sa, Pòtpens, Pòtprens pa t fèt pou tout moun abite. Li te fèt pou wa yo avèk prensès yo, avèk rèn yo abite. Jodi a, gad sa nou fè peyi a tounen. Mwen Awouchanago, m ap pale, m ap pale pou moun ki gen nanm, m ap pale pou moun ki gen lavi, m ap pale pou moun ki konprann tout sa t gen pou pase e tout sa t gen pou fèt. Awouchanago. Mèsi. N ap kite nimewo telefòn li ki se 37 10 32 69 46 06 31 66, 37 10 32 69 46 06 31 66. Awouchanago. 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 Mèsi. Jan nou sot tande l, espri Awouchanago anonse anpil bagay sou peyi a ki dwe fèt pou kapab pèmèt peyi Dayiti rale yon souf, pou peyi a kapab delivre. Li mande pou genyen yon mozole ki fèt kote yo va mete zosman tout zansèt yo ki te mouri. E jan nou te di l nan kòmansman emisyon an, gen yon dam ki li menm ap viv nan dyaspora ayisyèn nan, ki li menm rakonte temwanyaj aprè l te fin tande sè Béatrice Jean Pierre ki t ap pote mesaj, li te di se Desalin k ap pale atravè li menm, e dam sa a fè konnen gen yon seri pawòl li te di, enben an aswè l dòmi li wè se Jean Jacques Dessalines ki vin pale avè l e l mande l pou temwanye pawòl sa a e l mande l pou di sa li te vin di ansanm avèk li. Ban m pèmèt nou tande temwanyaj dam sila a. Sè Béatrice, bonjour. Mwen konnen li to, li 5 è konbyen di maten. E m pale avè w la from Sendomeng. Mwen kite Kanada depi le 11 septembre. So mwen rantre Sendomeng. Bon. Mwen t ap gade, mwen t ap gade videyo ke w te fè, kote w abiye avèk yon chapo pay, epi jeni an ki ap pale atravè ou menm nan, li di lese Anperè Jean-Jacques Dessalines. Sè mwen, mwen di, ah, sa se sa m te ye. Lòm mwen ye. Wè. Mwen di, an an. Kounye a la men dam sa, on dam mwen apresye, en, kounye a la men dam sa la, li gon foli nan kò l, men l gen Jean-Jacques Dessalines nan tèt li. M pa kontinye gade videyo a. Mwen leve avèk yon revelasyon maten an. Si w vle kwè m, ou kwè m deja, ou pa konnen m. Se mwen k ap di w sa. M sot fè revelasyon sa gen 2 zè de tan. Men m ap reziste. M di non, m pa ka di sè a. M pa ka al, m di non, m pa ka dòmi ankò until mwen fè sa. Dòmi m reve m wè ou gen baton an nan men w. Ou genyen yon kabare nan men w ki gen baton an, and then ki genyen yon konkonm. Epi, lè m gade, mwen wè baton an, li kòmsi li tounen yon dife nan men w. Epi gen yon vwa ki di m, wè baton sa a, wè dife sa a, se limyè ki pou dirije sèvant la. Li di ou pa t kwè? Li di se Jean-Jacques Dessalines ki te nan tèt li. And se pou w di l sa. Se pou w di l sa. M di, kwops. M leve, m di m pa vle bliye revelasyon. Revelasyon an tèlman pwisan e fò. So, mwen di w li e mwen prezante w eskiz mwen. Ou pa t konnen, ou pa t konnen kisa mwen te di nan tèt mwen lè mwen t ap gade l. Men du fait que mwen te rebuke li, and then mwen te deja peche kont pwisans la, kont fòs la ki wè m nan. E se sa k fè li mete m nan limyè. Alò, ou menm tou, mwen dwe mande w eskiz, epi a tout moun ki gen dout, mwen pral fè yo konnen ke se travay ou w ap fè e ke ou pa te ka gen je chèch pou parèt nan yon emisyon pou di konsa ke se yon jeni ki sou ou epi pou fè kalite manti sa. But, eskize m sè m, je lemonn tèlman chèch kounye a nan pwen anyen yo pap fè. Mwen m te gen dout mwen. But aprezan non. Paske fòs la montre m. Li montre m mwen leve maten an, mwen kraze. Lè m fin fè rèv la, m di m pa kab desann kabann nan. Genlè m pap t ap redòmi menm si m pa ta fè w revelasyon sa a, mete w okouran. Alò, bòn joune, kontinye avèk travay papa w ba w fè, epi pase yon bon sejou. Jan nou te kapab tande l, dam sa, li menm ki p ap viv nan peyi Dayiti, pote temwanyaj e l rakonte sa li wè nan kad revelasyon. Jan nou te di l nan emisyon, jan nou te di l nan kòmansman emisyon an, genyen yon seri pwofesi sè Béatrice Jean Pierre te fè sou peyi a ki kòmanse jwenn akonplisman yo. N ap pale de kesyon ki gen awè ak bandi yo kote sè Béatrice Jean Pierre te anonse pral genyen gwo divizyon nan mitan bandi yo, youn ap touye lòt. E nou kapab pandan senmenn sa la, sinon jounen mèkredi 27 septanm lan, kote genyen gwo boulvès nan Pòtoprens, gwo tansyon nan kapital la, aprè chèf gang Tayson fin pèdi lavi li, li menm ki t ap dirije Douya nan Site Solèy, e daprè enfòmasyon yo, se ta chèf gang nivo Boston an, Matyas ki ta touye l. Ebyen gen chen mechan tou li menm ki fon kou ki touye chèf gang Sibè a. Donk mezanmi se anpil bagay ki pase jounen mèkredi a e mesye Lasalin yo yo menm bandi nan nivo Lasalin tire anpil kout bal sou Babekyou se de jistès li ta sove de aso sila. Donk sè Béatrice Jean Pierre te anonse l si mesye yo pa poze yo ebyen youn ap touye lòt y ap mouri grenn pa grenn, youn ap touye lòt, selon sa espri Jak Premye ki te desann sou sè Béatrice Jean Pierre te fè konnen. Se la nou kite w ak emisyon sa. Mèsi ou menm ki t ap swiv nou. Rete konekte chanèl pa w la, pa bliye abone, like, pataje videyo nou yo. A trè byento. Babay tout moun. Tchaw tchaw.